Depi w gen pasyans zanmi m, ou pa ka pa jwenn trip foumi. Pran plim ou, pran kaye w, men boul ki pral kraze bank pou tiraj sware yo. M ap salye tout fan enkondisyonèl Operasyon Loto yo. Chanèl moun serye yo, chanèl moun santi bon yo. Kòman nou ye moun mwen yo? E pou tiraj ki te fèt nan maten yo, nou frape nèg yo trè fò zanmi m yo. Nou bay loto 3 chif nan Florida 039, premye lo 39. Nou te pase akote pou tiraj New York la. Se konsa bilan an te ye zanmi m yo. Men nou tounen pou sware a la avèk pi bèl, pi move pwobabilite yo pou sware 18 out 2025 lan. Nou prale la zanmi m yo. Premye grenn pwobabilite nou genyen la li se 12 21. Apre sa nou genyen 14 41, 08 80, 15 51, e pou n fini nou genyen 56 65. Nou prale la pou tèt loto 3 chif yo. Loto 3 zanmi m yo. N ap genyen 2 grenn tèt loto 3 chif, 0 avèk 5. Nou prale la pou boul pè yo. Fanatik boul pè yo, m pote boul pè pou nou. Boul pè. N ap genyen 2 grenn boul pè zanmi m yo, 2 0 avèk 33. Nou prale la pou maryaj yo. Maryaj. N ap genyen 12 14 08 15 56 14 12 08 15 56 15 12. Nou prale la pou loto 4 chif yo. Loto 4 zanmi m yo. N ap genyen 2 0 15 33 14 2 0 08 33 12. E pou n fini zanmi m yo, n ap genyen 56 pa 12 kòm dènye grenn pwobabilite nou pou tiraj sware yo la. Bon zanmi m yo, se konsa n ap kanpe pou tiraj ki pral fèt pandan sware 18 out 2025 yo. Se gade boul yo byen, gade pwobabilite yo byen. P ap gen wout pa bwa, nou pral bale wouze nèg yo, nou pral mache sou fyèl yo, nou pral fè lòbèy, nou pral fè bingo, se nou k ap fè koze isit. E ou menm ki deja fè pati de bèl fanmi sa, se kontinye sipòte travay la zanmi m. Se bay videyo sa yon like pandan w ap gade l epi pataje link videyo a ak yon amatè bòlèt parèy ou oubyen nan yon gwoup WhatsApp paske fòk travay sa rive pi lwen, se vrèman enpòtan zanmi m, ankouraje sa k ap fèt la. E ou menm nan chache ti boul ou sou YouTube ki tonbe sou chanèl sa zanmi m se tou abòne peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate anyen kap vini zanmi m map remèsye ou menm ki te pran tout tan w tout san w pou w te ka gad videyo sa depi nan kòmansman pou rive jiske la zanmi m ou te fè yon bon chwa ou lan bon bò a babay nap kwaze zanmi m yo.